Bonjou, bonswa, guys. Kòman nou ye? M espere ke nou te anfòm. Si nou kapab konstate, mwen gen plizyè jou depi ke m pa lage videyo. Jan ke m te di nou an, m swete nou va eskize m pou sa. Petèt kapab gen diferan pwoblèm ki koz. Men m pa twouve li nòmal pou mwen bay vrèman koz yo. Jodi a nou vini pou nou pale sou yon sijè k ap enpòtan pou nou konnen, ke nou dwe konnen, ke nou dwe aplike. Videyo a p ap long. Si toutfwa mwen pa fin pale ladan, mwen kwè ke m ap pale nan yon lòt videyo. Men san nou pa bliye like, abòne, sonnen klòch la epi pataje videyo yo pou mwen. Jodi a mwen vin pale sou kisa? Se kijan ke nou dwe viv nan sosyete a, kijan nou dwe viv ansanm ak moun, kijan nou dwe viv pami moun. Ebyen, pou nou kòmanse, paske mwen pa vle videyo a twò long. Vrèman vre, gen majorite bagay ke yo bay, ke yo di konsa, men kijan ke nou dwe viv, ki se savoir vivre et savoir faire. E mwen, mwen vini pou m ban nou kèk prensip ki ap ede nou, sitou nan peyi sa a ke n ap viv la, ki se yon peyi ki difisil. Premye konsèy m ap pote pou nou, toujou make sure ke lè yon moun pale nou avèk nou mal, pou nou mefye l, oubyen pou nou inyore sa l di a, pou nou fè kòmsi n pa tande sa l di a. Yon fason pou sa pa ofanse nou, yon fason pou nou pa gade sa avèk anpil ri. Paske dèfwa, moun nan gen dwa di nou sa ke l di nou an. Nou pa deside pran l ak yon valè. Nou pa deside tande moun nan. Bon, imedyatman nou imilye moun nan, nou inyore moun nan, menm moun nan tou l ap vin panse. L ap vin aji tou yon lòt fason. Imedyatman ou pa mele avè l, ou pa okipe avè l ak sa l di a, li gen dwa pa jwenn opòtinite pou l di lòt bagay ankò. Men si toutfwa li ta di yon bagay ou reponn, l ap jwenn kote pou li takinen w. Ebyen se sa ke m ap di nou, lè yon moun pale, fè kòmsi nou pa tande l olye pou nou al nan zen avèk li. Videyo a ap kanpe la pou jodi a, m ap pote rès la pou nou. M renmen nou.